Sa k pi jèn jan? Ou ka jèn jan pase m? Fout mwen 3 mo fransè. Ok. Lò, ok, ban m di w yon bagay. Lè w rankontre yon fanm, kòman w di je t'aime an fransè? Ou di je t'aime? E pa an fransè. Lè w wè yon fanm, di m kòman ou menm si w rankontre yon fanm, ou menm menm kòman w parèt sou li pou w abòne? Si m gen telefòn nan men m, m ap moute sou YouTube, m abòne. Hein. Abòde, m di w abòde pou m rive sou fanm nan pou pale ake l wi, vivan. Pou m rive sou li, m pale avè l, m ka parèt sou li, si e 15 goud m ap mande l, m mande l li. Hein. Yo, misye m pa pale avè w non, nèg. Misye pa gen lèy non, mesye. M pa gen lèy. Bon, m ta renmen nou kwaze de fanm, m ta renmen nou kwaze de fanm pou nou wè sa ki sa. Ki matyè w konn fout fè lekòl? M konn fè matyè 4. Anmwey! Nan ki istwa w jwenn li? Genlè w konnen w ka blaze m la? Genlè w konnen w ka blaze m? Gad fè fout tèt misye mesye. Fè jan misye mesye. Se yon vòlè mesye. Se pa de moun nèg. Ok, ann kite. Nan trejou nèg, m kraze avèk youn nan medam yo nèg. Kiyès nan yo? Bouboul la. M kòmanse met nan bòl bouboul. M kòmanse met nan bòl bouboul. Konn se vòlò manje a moun. Se byen wi. Fanm nan fin damou m. Fanm nan fin damou m. Son lòt nèg k ap pase lè m gade m wè gon ti je sou lòt nèg la. Koulye a la, m tou kite fanm nan monchè. Depi son fanm ki gon je sou lòt nèg m pa avè w ankò monchè. Bon ou santi bouk, jwenn moun ki santi bon monchè. Kòman m santi bouk la? Bon chak kou papa m met pafen lòt bwa m pase. Kraze m. Jou m ta youn nan nèg lavil yo, nèg sa yo ta moute. Yo ta vin ban nou pwoblèm nan ti zòn sa la, fanm sa yo nèg. Nèg kraze m ap fè youn depeyize kite peyi a tout rache a tout manyòk. Ou wè lè gran papa m konn rache manyòk tout plim yo soti a, konsa m ap fè nèg yo rache tè a bay peyi a. Bon wap di tonnè kraze w, mwen se sou fyèl mwen yo ta pase. Nèg fanm la, nèg lavil ret ak fanm lavil, nèg andeyò ret ak fanm andeyò. Sa e pou nou ye. Sa e pou nou antre nou. Vle pa vle, men bon sanm bon, medam yo nèg anmen ti jèn jan renmen fò nou frè, frè fò nou bagay. Enben m pa chèlbè la. Oh. Respekte. M fout pi chèlbè pase. Wè kèm ou fout pi atè ak yon ti chan, ak yon ti. E fout, fanm nan se orijinal E fout, e fout, e fout. Ou sonje de ti mesye yo? M wè yo wi, m toujou wè yo wi. De ti mesye sa yo tèlman soumoun. Bon, yo t si yo soumoun. Mwen m sezi, timoun yo pa janm pwòp epi yo frekan konsa wi. Genlè panse nou nan may, yo genlè pa wè nou, yo pa vire ni pa tounen. Ou wè gen de bagay, m santi lè m ap sòti, poutèt ti mesye sa yo, m santi lè m ap sòti nan lari m ta met yon mask nan figi m pou yo pa wè m. Paske ti mesye sa yo twò frekan. Kòmsi èske yo wè tankou fanm tankou nou, nou ka avè yo. Pandan w ap pale la, yo konn nan ti, yo konn nan zòn sa, fò n veye yo wi. Yo tèlman soumoun, m pare pou yo jodi a cheri. Fò n veye yo nan zòn nan wi, paske yo frekan anpil. E ou ka, mwen m ap veye, mwen m tèlman pare pou yo jodi a, paske m konnen yo toujou la. Genlè grenn soumoun nan yo bwè. Yo bwè ni siwo a, ni grenn nan tou. M ap pare tann yo. Soumoun, m ap pare pou yo wi. Mwen m pa konn pou ou, toujou ap mete dlo nan bouch ou pou yo. Po ki po, m ap pare tann yo. Yo wè m twò dousman. Gen de pafwa y ap rele m, m wont wi. E yo konnen. Sak sou mwen la koute chè. Sa fout maskòlò a. Sa, bon m gade. 10 dola ameriken sa achte. Konbyen ki fè 10 dola ameriken? 15 goud. Lè w chanje. Bon non konn lajan. 15 goud ki fè 10 dola ameriken. Yes. 15 ti monnen. Yes. Konbyen sa vann sou li? Bon sa pa vann chè. Monchè ou fout mande m twòp kesyon la. Wa, wa, ou. Sa m t ap di w la m pran pou ou. Se youn ti gengeng la n ap pase la nèg ta mwen wè se m frè m pa pèdi swa sa konprann. Gengeng. Sa w genyen? Wè mwen e pa lòt jès m ap ba w, e bay verite m ap pale avè w. Wè ou, avanse, avanse m fout met nan bòl la. Ay, men fout bouboul! Kote w fout wè? Men li, men bouboul! Men bouboul ak on tout èskèlèt k ap mache. How are you, how are you? How are you, please? Di kòman w ye, kòman w ye? E yo soumoun. Banm nan tenten avèk moun. De what my de kiel my de kiel soumoun nan zòn nan. Y ap tann moun la, tout chak moun ki pase y ap anmède. Nou soumoun, yo sal sa yo. Nou. M pa pwoche sou moun, m pran sòt ou. Men nèg la vin nou bezwen, m deja la. Nou wè n sanble avè nou, vire n tounen, nou wè n sanble avè nou. Gade m byen pou wè. Ki moun ki gen sòt la? Nou wè n sanble avè nou? Èske nou wè n sanble avè nou? Kòman sa? Tout tan n chita nan savann nan la. Kon se bon jèn jan m ye, m fout gen soulye, m fout fre. Nan fout di dam bagay. Non, kote l, kote l? Men mwen, men mwen, men mwen. Èske w wè nimewo pye m? Èske w wè nimewo pye m? Rit, nou pi mal, nou tande. Bon, ki nimewo? De what? Cheri, ou bèl pa joure. Cheri, ban m di nou pawòl. Nou pa vin la pou goumen. Nou pa vin la pou dyèl. Son lanmou nou gen k ap mande nou batay. Wè jan w wè l back konn ap fè gwo kout pat yo, nou pa vin la pou n fè yo. Sa k te vin la pou te goumen avè w tou? Ou nan kad nou? Èske w nan kad nou? Èske w ka goumen avè m? Ok, ann tande yo, ann tande yo. Mwen Lindia se si yo ye. Sa n genyen, sa n genyen, di m sa n genyen. Tout jounen nan savann nan la. Jodi a la, nou vle esplike nou kè nou. Sa nou santi nan kè nou. Si w ap gade, w ap wè pantalon m kòmanse ap fè leve. Wè, wè, depi m wòbe. Tanpri, Sa y ap montre moun la? E sa nou di a? Depi m wè l, m gen kè plen. Ki trè joli nan kè m pou ou, cheri. Oh! Oh! Lari a pa, ban m di w pawòl. M ap pale, paske genlè pawòl m ap di w an kreyòl yo, lè kreyòl la pa bon pou mwen. Paske m kòmanse santi m antre nan venn. Wòch, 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 wòch. Sè a, gon lanmou nan kè l pou ou, chak fwa l wè w, li pa ka mache atè, li pa ka mache anlè, li pa ka mache atè. E sa m di w, wè, sa misye di w la, e pa vre, Toto? Li di konsa ou anfòm, ou gon ti bout dada, lè w ap mache, li pèdi lezye l nan ou menm. Li di si jwenn ou sou kabann, l ap peze w. Wi, ti cheri, dans mon yeux, tu es présentée belle. Paske nan zyel ou gade li pa ou parèt bèl pou li. Je vais présenter toi dans ma famille. Chérie, je vais présenter toi dans ma famille. Écoutez-moi, écoutez-moi. Ah, pa mwen menm. Kote n te lekòl? Pale pa mwen menm. Nou te lekòl nan lekòl nasyonal anba. Ou pa bezwen konn kote nou te lekòl. Chéri, chéri, m ap di w fransè. Ban m ba li yon fransè. Chéri, si je parle français avec toi, toi pa ka rete bèkèkè, bébé. Wè, yes, li di si w pa di pale fransè ak ou, ou pa ka rete bèkèkè, fò w reponn li. Nou pa konprann sa nou di a. Nou pa konprann sa nou di a. N ap pale, nou pa janm ka fini avè yo. Ann n ap envite yo lakay nou. Yon lè pou nou ka pale pwochèn fwa. Paske yo fè twòp makak nan lari a. Yes. Antouka, n ap envite nou tou, fò n konfòme nou. Konfòme nou. Ah wi. Si sou lè sa m ap lave, cheri. Sak sou nou la. Tankou nou ret menm kote avèk Madonna. Si ke nou bezwen, n ap pale avè l. Men abiye nou pou n konnen sa n ap fè. Ok? Men cheri, eskize m, èske ti abiman sa nou fè pou nou rankontre nou jodi a e pa fre? Nou wè nou. Ann ale, Ruth, ann ale. Tu es très gentille, ma chérie. Nou fin pale. Bye. Boule m, si m te fè boule m, m fout w elikoptè. Yeah, wi, bòt. M ap danse.